Moun ki ansent la, menm si moun nan te gen 6 mwa, 7 mwa ansent, l ap jete l trè fasil. Di misye konsa ke, men sa l ap fè. Ok, e di misye konsa ke, e achte, tande byen, di misye konsa ke, men sa l ap fè. L ap achte yon kokoye woule. Yon kokoye woule. Ok, li gen dwa woule. Konsa tou, li gen dwa yon kokoye sèch tou. Men si se yon kokoye sèch li ye, ou konn kokoye sèch la li gen 3 je, l ap pete youn nan je yo, l ap pete youn nan je kokoye yo, ok. Lè l fin pete yo, epi l ap vide, tande byen, l ap vide, l ap vide 3 kiyè, l ap vide 3 kiyè, l ap vide 3 kiyè, tande byen, l ap vide 3 kiyè bikabonat. L ap vide 3 kiyè bikabonat, kouman sa rele bikabonat la, ok, lè anndan tou a. Lè l fini kounye a, l ap prezante l an 4 pwen kadino sou non fanm nan ki ansent lan. L ap prezante l nan 4 pwen kadino sou non fanm nan ki ansent lan. M di nou si fanm nan te gen 3 mwa jiska 6 mwa, l ap fonn bebe a. L ap fonn li tankou kout zeklè. Ok? E sou pawòl li, lè l fin fè sa kounye a, l ap pran kokoye a kounye a, l ap mete l fè 3 jou dòmi nan seren. L ap mete l fè 3 jou dòmi nan seren sou règleman, nan seren. Lajounen, lajounen, depi w wè l fè jou, anvan solèy leve, kou 5 è di maten, anvan solèy la leve, l ap kouri, misye ap monte sou do kay la, l retire l, pou solèy pa bat li, pou solèy pa bat li, pou solèy pa bat li. L ap retire kokoye a, epi l ap mete l nan yon fènwa. L ap sere l anndan kay li, l ap sere l swa nan klozèt, yon kote ki fè nwa, ki sonm. Epi kou solèy la kouche, li vè 7 è di swa, solèy fin kouche, solèy la fin kouche a loksidan, kounye a l ap retire kokoye a nan klozèt la, l ap monte sou do kay la, l ap met kokoye a pou l dòmi, pou seren bat li. Ok? L ap fè sa pandan 3 swa. Kounye a, apre 3 swa kounye a, epi kounye a, sa l ap fè kounye a, the next day, o landmen kounye a, ou konnen, l ap pran dlo sa a, kokoye sa a, l ap vide l nan yon goblè, oubyen nan yon gode. Kenn ou di goblè, ou di gode. Bon, konnen kreyòl la yon ti pe louch pou mwen pafwa, ok? E menm bagay, gode, goblè vle di menm bagay. Epi l ap bay fi a bwè l. Depi fi a fin bwè l, tonnè boule m. Tonnè boule m ki lakansyèl fann mwen 4 fwa. Fann mwen 3 fwa, an 3 mòso. Ok? Timoun sa a, l ap sot tonbe nan vant li. Timoun sa a, l ap sot tonbe nan vant li, tankou premye kazak lè manman an te sot nan fyèl mouda manman l. Ok, frè m. Men m di byen, li se yon resèt ki trè misterye, ki tou pwisan. Se yon resèt ki trè misterye, ki tou pwisan. Ok? Ki pase nan laboratwa. Ki pase nan laboratwa plizyè fwa. Plizyè fwa. Ok? Resèt sa a, m genyen li depi lè m te gen 14 an. Granmèt Max Pran di w byen, tande m byen, m te gen 14 an, m te timoun lè sa a. Lè m te timoun, m te gen 14 an, m te timoun, m pa janm bliye sa. M gen, lè sa a, m te ka matant mwen, Petyonvil. Ok, m te ka matant mwen. Epi pandan m ka matant mwen, ok, pandan m ka matant mwen, m te ka gen 14 an konsa, lè sa a. Ok, matant mwen te marye a yon pastè, matant mwen te marye a yon pastè, epi matant mwen te gen yon bèl ti grimèl, yon ti sèvant, yon ti sèvant, matant mwen te gen, men, pandan li te sèvant la tou, matant mwen te konn pran swen l byen, matant mwen te voye l lekòl menm jan ak nou menm, matant mwen voye l lekòl tout bagay, ok, te konn byen okipe ti sèvant la. Yon bèl ti grimèl li ye, bèl fanm, ok, e moun Ansouj. E m p ap site non ni, e pou, kòman di, pou privasyon mwen, pou konfidans, ok. Epi, chak swa, depi 3 zè di maten, kay la se yon kay an chanmòt li ye, kou 3 zè di maten kounye a, m sot nan chanm, m sot nan chanm mwen, m ale nan chanm kote ti grimèl la dòmi an, epi m grate pye l, m grate pye l, epi m grate pye ti grimèl la, li deja konnen se mwen menm. Se konsa nou konn kominike leswa, pou granmoun yo pa konnen lè n ap pale, pou granmoun yo pa konnen, pou granmoun yo pa sispèk. Nou pa fè bri, m mache, m mache o pa di cha, m mache tou dousman o pa di cha, epi m ouvè pòt li a, kote l kouche nan kabann pa l la, epi m grate pye l. M grate pa pye l. Epi m konnen li make sansib li ye, men se nan fò somèy, li deja konnen se mwen menm, se mwen menm ki bezwen konyen l. Epi menm kote a tou li leve, li retire kilòt li, li sòti deyò a. Epi m konn, epi m pran li, epi m mete li, met manzè kanpe sou do kay la, sou do chanmòt la, se yon kay an chanmòt. Nou gen yon mach eskalye pou monte pou pase sou do kay la. Epi nou mete, epi nou pran yon dra, nou tann yon dra a yon zorye sou do kay la. Ou konprann? Epi, a, baton m konyen, konyen, konyen manzè. Epi nan pede konyen manzè, m konyen manzè nenpòt 20 fwa konsa. Epi devenn pou mwen yon fwa, a, a, kaka gaye, manzè arive ansent. M pa janm bliye sa, li arive ansent. Manzè te gen 3 mwa. E sa, lè sa, tèt mwen cho, tèt mwen cho. Paske paran m, manman m, paran mwen nan peyi etranje. Ok? Paran m nan peyi etranje, ok? Se matant mwen k ap jere mwen, se papa mwen. Epi kounye a pou yo vin aprann m lekòl, timoun lekòl, epi kounye a m tande men fanm, men m ansent fanm. Epi kisa fanm nan ye ankò? Sèvant k ap sèvi matant mwen. Ou konprann? Epi bèl fanm, bèl grimèl, nenpòt nèg ka manje yon grenn sèl. Epi lansèt kounye a sa k nan cho. Kounye a, te gen yon bouretye, yon ti granmoun ki gen 70 an. Ti granmoun sa a, misye se yon bouretye li ye, li gen yon bouretn. Men misye abite, misye abite kèlke blòk nan zòn nan, kote m te rete a. Epi m ap kriye, lè m al lekòl, m ap kriye, misye wè m ap kriye. Misye di, pitit mwen, sa w gen w ap kriye konsa? Sa w gen? Pale a papa w non. M di, tonton, tonton. M di, tonton, tonton. A, ka m grav anpil, men sa m ap fè non, m ka tiye tèt mwen wi. Li di, sa k pase w? A, matant mwen gen yon ti sèvant la, nan fè bagay, fè bagay, m ansent sèvant la. Kounye a, se konsa, kounye a, ti granmoun sa a, yon ti lepè, e yon bouretye, li gen yon bourèt, ke l ap rale, rale bourèt, pot bagay pou moun. Epi li konse konsa ke ti granmoun sa a, yon moun Jeremi li ye, m kwè fò misye mouri. Ti granmoun sa a kounye a di, pitit gason m, m ap ba w resèt, sa ap rete sekrè antre nou. Men se ti granmoun sa a ki ban m resèt sa a. Ok? Donk, resèt sa a m te eseye l a 14, laj de 14 an. Se te premyè dènye fwa. Men sepandan, m gen prèske 15 frè e sè, ok, ke m bay li, epi se menm bagay, menm rezilta. Men pou yon moun m bay resèt sa a, ke li te yon fanm ki mande m li, m ba li l, ke se yon gason tou ki mande m li, m ba li l, pou l pa reyisi l. Ok? Ou pa bezwen fè l ni 2 fwa, ni 3 fwa. On sèl fwa. Men fwa ka bwè tout dlo kokoye a pou kont li. E m di w frè, avan jounen an fini, avan 24 èdtan, w ap wè manzè benyen an san. Ok? Manzè ap gen yon emoraji tonbe sou li. E timoun nan tou tonbe. Ok? Donk, se yon resèt grenn nan tou mouda. E pa ti bagay piti. E gwo koze ki la, frè pa m. Gwo resèt trè misterye. Ou wè l senp. Epi frè m, se yon resèt grenn nan mouda, frè pa m. Ebyen, degaje ou, m voye resèt la pou ou. W ap pran resèt kafe anmè a avèk sitwon an pou eksòsize, pou trete tèt ou a, pou devwonte tèt ou a kont tout giyon, kont tout ekspedisyon. Men kòman w ap fè l. Se w ap fè, w ap fè li tou pandan 3 fwa, pandan 3 jou. Ou ka fè l nan lendi, ou sote madi, ou fè l mèkredi, ou sote jedi, ou fini vandredi. W ap bezwen blendè. W ap bezwen blendè, epi w ap koule yon kafe pou plen tout blendè a. Blendè, yo konn blende, yo konn blende labouyi bannann yo, yo konn fè ji yo. Kounye a w ap plen blendè a avèk kafe, yon kafe anmè san sik. Yon kafe anmè san sik. Si w mete sik, ou gate l. Si w mete sik, ou gate l. Lè w fini kounye a, w ap pran 7 sitwon. W ap koupe chak sitwon yo an 2. Lè w fin koupe chak sitwon yo fè 2 mòso. An total, w ap genyen 14 mòso. An total, w ap gen 14 mòso nan men w. Kounye a, w ap prije tout nan blendè a. W ap prije tout nan blendè a. W ap prije tout nan blendè a. Sa w ap fè kounye a, w ap prezante l. W ap resite Sòm 130. Ok? Epi tout kote ou nan Sòm 130 la, ou rankontre le mo Seigneur oubyen Éternel, w ap ranplase l avèk le nom de votre ange gardien. Non anj gadyen w, se li w ap di. An nou di ke tout moun gen 3, ou gen 3 espri k ap mache avè w. Yon anj gadyen, yon akanj, avèk yon espri abitasyon. Depi ou ka idantifye yo. Ou ka sèvi ak tou lè 3, oubyen nenpòt youn pami lè 3. Ok? Si pa egzanp, anj gadyen an rele Mikayèl, w ap rele sòm nan, sòm 130 di konsa ke, men kijan sòm nan di. Men kijan sòm nan di. Sòm nan di, Du plus profond de l'abîme je vous invoque. Du plus profond de l'abîme je vous invoque, Seigneur éternel. Ou menm ou p ap di Seigneur éternel non, w ap di, Du plus profond de l'abîme je vous invoque. W ap di, Du plus profond de l'abîme, moi, entèl, entèl. W ap di, moi, Granmèt Max Brookman. Je vous invoque, Michael. Ou konprann? Ou di sa 3 fwa. Je vous invoque, Michael, Michael, Michael. Epi kounye a, ou kontinye resite sòm nan jiskaske ou fini l. Men tout kote ou wè Etènèl Senyè yo, ranplase l pa Mikayèl. Se yon egzanp mwen ba ou, mwen pa di se Mikayèl pou di non. M pa janm di se Mikayèl pou di non. Ankò, m pa di se Mikayèl pou di. M sèvi ak Mikayèl la kòm yon egzanp. Pou fè resèt sa, fòk a idantifye tou lè 3 ka espri k ap mache avè w. Depi jou, depi lè ou te sòti nan trip, fyèl, vant, matris manman w. Fò w konnen l. Ok? Apati de dat nesans ou. Si w pa konn tou lè 3, sèvi ak youn. Tout moun ne avèk 3 espri. Gen youn, se anj gadyen w, dezyèm nan se yon akanj, e dezyèm nan se yon akanj, e twazyèm nan, se yon espri abitasyon. Se, kòman di ankò, se dat nesans ou k ap ba ou l, ok? Depi w jwenn li, ou sove. Epi, menm pwosesis sa ou fè premye fwa, w ap sote madi, w ap fè l yon mèkredi. W ap sote jedi, ou fè l yon vandredi. Epi tande, maji pa fèt san limyè. Maji pa fèt san limyè. W ap sèvi avèk yon bouji oubyen yon balèn blan. Yon bouji oubyen yon balèn blan. Ok? W ap prezante bag nan nan kat pwen kadino, fè demann ou sou pawòl ou, epi ou entèpele espri a, jan m di w la, epi kounye a w ap benyen. W ap benyen. Ou ka benyen a midi oubyen a minwi. Ou ka benyen a midi ou a minwi. Lè w ap benyen, si w se yon gason, w ap benyen toutouni avèk kòk ou, avèk kòk ou deyò. Si w se yon fanm ou ye, w ap benyen san pantalèt, san kilòt. Jan mwen montre w, jan mwen montre w la, avèk tout pil bòbòt ou deyò. Fòk tout bòbòt ou griyen deyò. Sa vle di ke ou pa ka benyen ak kilòt. Se sa sa vle di. San savon, san savon e san sèvyèt. San savon di, pa savonnen kò w. San savon vle di, pa savonnen kò w. San sèvyèt, kisa sa vle di? San sèvyèt vle di ke pa siye kò w. San sèvyèt vle di, pa siye kò w. Sa vle di, dlo ap ret sou ou pou l seche sou kò w. Pou l seche sou kò w. Lè w fini, al dòmi toutouni. Kouvri kò w ak yon dra blan. Dòmi toutouni, kouvri kò w ak yon dra blan. Lè w ap dòmi, w ap dòmi an Jezi Kris. Lè yo di w ap dòmi an Jezi Kris oubyen an Yehoshua, sa vle di ou kouche sou do, ou ba vizaj ou vè le syèl tankou yon mò. Tankou lè met mò nan sèkèy. Epi w ap kouche, epi w ap mete, w ap kwaze pye goch sou pye dwat, kwaze pye goch sou pye dwat, epi kwaze, m di byen, w ap kwaze ponyèt, ponyèt dwat, ponyèt goch ou sou ponyèt dwat ou, men goch sou la men dwat, epi zago pye goch ou, ok, sou zago pye dwat ou. Jiskaske dòmi pran w. Ok, epi depi w byen fè sa m di w fè, ou byen byen fè li, tonnè boule m. Avan 48 è tan, nan dòmi, nan vizyon, w ap wè youn anj gadyen an vin pale avè w. Swa anj gadyen an vin pale avè w, oubyen akanj ou, oubyen espri abitasyon w. Youn pami lè twa, oubyen tou lè twa. Epi w ap delivre. Mèsi. Mèsi. E balèn nan ou renmen an, kòman ou ka sèvi ak menm balèn nan. Ou ka sèvi ak menm balèn. Lè w fin benyen an, pran balèn nan tiye l. Atansyon. Pa pran balèn nan kòm inyoran ou soufle sou li non. Si w gen malè, ou fout soufle sou balèn nan, ou tiye l avèk souf nan dyòl ou, ou gate l. Ou gate l. Ou gate l. Sa w ap fè, w ap pran dwèt ou. Nenpòt nan, ou pran de dwèt ou, epi ou touche, ou touche mèch balèn nan, ou peye rapid rapid, l ap, kòman di, l ap tiye balèn nan. Ou di m ou pran yon kiyè, ou chavire kiyè a sou tèt balèn nan, l ap tiye l. Men si w gen malè, kòm mwen di ankò yon dènye fwa, ou soufle sou li, ou kaka. Ok, tout afè w gate. Pawòl pale, pawòl konprann. Nou ka di m pale anpil, nou lè m ap ba nou resèt yo, m repete pawòl la plizyè fwa. Nenpòt de, twa, kat fwa. Se yon fason ke pou ka byen sezi e konnen kon sa m di an. Epi, jan m ba w la tou, masè, si w gen malè ou kite l sou telefòn ou pèdi l, m pa responsab. Si w gen malè ou kite l sou telefòn ou pèdi li, m pa rann m responsab paske m p ap bay li ankò. Ok? Bagay konsa, ou sipoze gen yon kaye mistik. Ou sipoze gen yon kaye mistik, oubyen yon nòt mistik, oubyen yon sa yo rele yon diary, ou ekri l, ou ekri l pou si telefòn nan ekran kraze, si telefòn nan tonbe nan dlo, diri pa ka repare l, si telefòn nan tou li off, oubyen li reset pou kont li, oubyen tou si yo vòlè l, si yo vòlè l, oubyen li pèdi, ok? Pa mande m ni ankò, paske mwen m pa moun ki gen tan pou bagay sa yo. M bay li, and that's it. Kòm mwen di w ankò, sa se resèt pou retire tout move giyon. Gen giyon, move giyon. Pa egzanp, si gen fanm, pa egzanp, k ap konyen a plizyè nèg, ok? Fanm nan gen plizyè dechay k ap tonbe nan bòbòt li. Moun, tout dechay sa yo, nèg sa yo gen ladan yo gen anvoute, gen move giyon. Otomatikman, pa bliye ke l'âme est dans le sang. L'âme est dans le sang. Si moun nan gen move giyon sou li, otomatikman w ap pran giyon an. Ok? Donk, si w gen moun k ap fè maji nan mouda w, k ap vann ou nan, ki vann ou nan san pwèl, yo fè ekspedisyon dèyè w, yo fè ekspedisyon dèyè w, oubyen yo modi w avèk de malediksyon. Ok? Yo met move dyòl sou ou. Ou konprann? Ke sa l te ye a? Ebyen, w ap sove ladan l. Men lè w ap fè l tou, pa pale a moun. Fè l san pale, san pale a pèsonn. Epi al kouche. Al kouche. Si se nan nwit ou fè l a minwi, al kouche tou dwat, ou dòmi. Si se lajounen ou pran ou fè l tou, ou wè swa dòmi, ou di mwen al nan yon bagay ou fè, pa pale a pèsonn. Ok? Pawòl pale, pawòl konprann. Mèsi. Se te yon plezi. Granmèt Max Brugman.